Sentagwe anba lanmè o. Eh! Tonnè kraze w! Ah! Se mwen k gwo oungan isi. Tonnè boule m, se mwen k gwo oungan isi. Bezwen yon si, pouki, ah, fotèy sa menm, m pral achte yon lòt fotèy pou dyab la, paske, bon, si w a, ah! Tonnè kraze m. Ok. Ala bèl, gon moun nan wout la wi. Gon la pase, ye lese. Bonswa, papa. Ba o pa pale ba. Ok, pitit fi mwen. Kote m vini? Sa k pase w? Papa, s on travay m vin jwenn ou pou fè pou mwen la. Chita, bese, bese. Pou m ka pale avè m. M pa gen anyen nan, nan, nan. Pa gen pwoblèm, papa, m ap fè l konsa. Wi, wi. Kisa w genyen? Kisa w genyen, pitit fi m? Pou m prese pou m ale. Papa, men sa k rive m la. Enhen. Pandan m ap soti konsa, m prale nan mache. Enhen, Ayiti? Wi, Ayiti. Ok, ok, ok. Kounya la, gon nèg ki vyole m. M vini, m tande misye mouri la. Aktyèlman la, l pral antere. M bezwen zonbi an pou m fè zonbi an travay pou mwen. Èske antèman an nan wout la? Li nan wout. Pitanm! Se mwen! Mèt a. Oh! Ou chonje non misye? Wi. Se mwen k mèt agwe a. Tonnè boule m, se mwen k mèt agwe a. Pa pale ba, ki nan bayè a. Prese, vin pale avè w. Oh, pa pale ba. Fè demann w la. Make non misye la. Rele misye la. Rele misye. A kraze. Ah, ah. Kounya nou pral fè misye. Nou pral fè misye travèse lanmè a. Nou konnen gen 10 moun k ap tann li an Ayiti. A pale ba, ki nan bayè a. Prese, vin pale avè mwen. Oh, pa pale ba, oh, ki nan bayè a. Prese, vin pale avè mwen. M pral poze vèvè, oh. Oh, sou ki di sa, oh. M pral poze vèvè. Eh! Pa pale ba ki di sa. Pral poze vèvè. Ou rele misye? Wi. Ou konn non misye? M site non. Èske misye kote l te vyole w? Devan oubyen nan dèyè? Devan, papa. Ok. Li byen vyole m. E vre? Wi. Se li k kreve w? Wi. Pale n pwen sa. Ah, m pral, gade! M pral jere l. M pral jere l. M konnen yo pale m de ou. A pale ba, ki nan bayè a. Prese! Vin pale avè mwen. Mesye kò la, nou pral rale misye la. Kote w, kote w. Vin koupe la. Vin koupe la. Ou pa pè zonbi? M pa pè. Ou pa pè zonbi? M pa pè, m pa pè. Men w te konn leve mò deja an Ayiti. Non. Son malfektèz ou ye. Ok, papa. Pase m wè w sanble a yon malfektèz. Ou pa ka. Depi y ap fè m bagay ki mal, m pral, m ap soti pou yo. Ah, w ap soti pou yo? Wi. Ah, depi w wè sa w te konn leve mò. M pral rele misye la kounya la ba ou. Tande pitanm. Ok, papa. Ou prè pou kale misye? M ap kale l. Sa vle di se yon manman lougawou w te ye an Ayiti. Pa vre? Wi. E sa w te konn fè a? Depi m piti m leve m jwenn mwen nan sa. Wi, ah, depi w wè sa, ou soti nan fanmi lougawou. Tande? Nan gran lakou m soti. Ou pa bwè kleren? Ban m yon kou, papa, mwen ban m yon kou. Ok. Bon, avan n ap radote la, li poko met kòb la atè. Bon, wi, se pou sa m ap travay. Kote kòb la? Ah, e, oh. Wi, mwen, e kòb, e kòb. E pou kòb nou vin travay isit. E pou kòb, e pou kòb, e pou kòb, e pou kòb. Ok. Ok, ok, ah, ok, ok. Biznis, biznis, biznis sa m ap fè kòb la, byen, mesye, tonnè boule m, m ap fè kòb nan biznis sa. Ok. Kòman misye te rele? Jid. Jid? Wi. Nèg kraze! Manman! Jid, ou kwit nan kaka. Ou pral travèse lanmè a. Ki bon. Talè, chita la wi. Fè demann ou, tande. Ok, papa, m chita. Ok. Bon, ki bon, mezanmi. Bon, m pa konn rele zonbi, m pa konn sa pou m di pou m rele zonbi la, non. M tande Jid. Kote m ka rele, kote m ka kanpe Etazini, m rele yon zonbi an Ayiti, mezanmi. Kilè m te gen pouvwa sa? M pral manje ti lajan ti pit la pou granmesi. Kiyès ki di m se bòkò? Ok. Ok. Papa, balèn nan tonbe. Ok, ok, ok. Jid! Jid! Li soti Latibonit. Ok. Bitasyon l. Jid! Jid! Ki bò li te vyole w, nan bounda oubyen nan devan? Nan devan. Ok. Men li pa t gen chans fè bagay avè w nan bounda? Non. Ok. Fè yon semèn lopital. Yon semèn lopital? Wi. Doktè yo pa t vyole w anndan tou? Ok. M t ap pran yo tou. Ok, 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 pa t gen pwoblèm. M wè antèman nan wout, wi. Wi. M wè prèt li. Li prèt ke antre nan tonbo a. Depi li fin antre nan tonbo a, pow! M ap rale li la. Ok, papa. Tande? Wi. Si w wè m pa ka rale li tou, ou mèt ale, w a tounen lòt semèn. Enben ok. Ou tande sa m di w? Talè, m ap rale li. Jid! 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 Tonnè! Jid! Misye rebèl wi. Misye son Depi lè l te vivan. Son kidnapè li te ye an Ayiti wi. Li te nan baz 400 Mawozo. E li rebèl anpil. M wè la, li fin antre nan tonbo a la, li poko vle vini. E son vyolasyon li te ye an Ayiti wi. Se sa li t ap mache fè wi. Oh, depi sou lè. Li pa t gentan vyole manman w tou? Non. Oh. Jid! Jid! Tonnè! Ah fout! Jid! Jid! Wè zòt fè nou pita, m ap rale Jid isi wi. Se poutèt sa m vin kote w. M pa pè, te mèt se 10 000 dola pou m peye, m ap peye l. Ok. Bon, m ap rele Jid la, mwen li poko vle vini non bro. Bon, sa m konn nan rale zonbi mezanmi. Si zonbi a fè sezon an la mezanmi sa m ap fè? Kite rale a wi. Ou la? M la papa, m la. Ok, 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 ok. Mwen ale pou gade, lè te vyole la li pa ti bon. Li te foure, li te bay sa. Ok. Jid! Jid! Ou konnen e zonbi renmen fout, pran poud la pran dèyè. Pran poud la, pran poud la pran. M wè misye fin antre, li fin antre nan tonbo a wi. Son vyolasyon li te abitye vyole fanm. Ou tande sa m di w? Li te abitye vyole fanm. E, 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 zonbi sa. Jid! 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 Ah, ti pitit kanpe non pou nou rele zonbi a. E pa mwen menm li te vyole a non. Ok papa. Se ou li te vyole a wi. Se sa w ap di m. Se ou te fè bay san tout kote a wi. Se li m ap fè papa, sa w di m pou m fè a li m ap fè. Ki kaka w pa wè pou m fè kaka la non, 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 ouvè, m pa konn pran tan m rele zonbi isi non. An travay, an travay. Jid! Jid! Oh, oh, chapo a bouche tèt. Bouche tèt. Jid! Rete. Papa, vini. Gade zonbi a vre. Oh! E pa li menm ki ougan l kouri, mwen menm m p ap rete. Pa gen istwa. Talè, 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 sa nap fè konsa guys hein, nou fin gade video a epi nou pa abòne a chanèl la hein, silvouplè abòne a chanèl la, klike sou ti ba wouj sa mezanmi, klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kotel la mezanmi, abòne, abòne mezanmi, diaspora komedyen renmen nou mezanmi, abòne a chanèl la, konprann m renmen nou, e pou nou nap travay, I love ya.